Bonjou, bonswa. Byenveni ou menm ki apèn rive sou chanèl la. Pa bliye ou sou chanèl Info Voyage TV. Ebyen nou pase pou nou kapab fè yon aktyalizasyon ansanm avè w osijè de tout sa k ap fè aktyalite de vwayaj pou vini Brezil espesyalman an pasan de Pòtoprens, Jamayik, Jamayik, Brezil. Se sa k fè n ap mande w, ou menm ki apèn rive sou chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la, epi bay yon like, epi pataje videyo a. Ebyen ou menm ki abòne avèk nou, nou remèsye w e nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Kontinye abòne e pataje videyo nou yo avèk zanmi, fanmiy ou, afin ke chanèl la ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm nou kapab avanse. Ebyen, ki aktyalizasyon nou vin fè ansanm avè w osijè de vòl de Ayiti Jamayik, Jamayik Brezil? Ebyen, nou konnen depi nan dènye jou yo, te gen anpil difikilte nan vòl sa yo zanmi. Ebyen, ou gen obligasyon fòk se 2 bon tikè pou ale pou achte nan chak konpayi sa yo. Nan konpayi Entèkaribeyèn, fòk ou achte 2 bon tikè, yonn ale, yonn retounen. Nan konpayi Alajet de Jamayik Brezil, se de mèm, fòk ou achte 2 bon tikè, menm si yo konnen se viza imanitè ke ou gen nan men w, ou p ap retounen. Ebyen, yonn nan pwen esansyèl nou vin pale ansanm avè w, se ke ou sipoze genyen 1000 dola pòch. Bon, 1000 dola pòch, sa se 1000 dola ameriken. Ou konnen ke Ayiti pa fè dola, se goud nou fè. Fòk se achte pou achte dola sa. Ebyen, kisa nou vin di w nan sa? Paske nou konnen anpil zanmi nou yo deja ki vwayaje avèk kòb ameriken, yo panse lè yo rive isi Brezil, y ap kapab chanje kòb sa yo san pwoblèm. Pou otan yo jwenn anpil difikilte pou yo chanje kòb ameriken sa an reyal. Ebyen, isi Brezil, kòb ameriken an sèvi, men se si w ale ansanm avèk li nan yon kote yo rele Casa de Câmbio pou w kapab chanje li. Men si ke ou ale nan yon sipèmèkad avèk dola, ou p ap kapab sèvi avè l paske yo bay reyal la anpil enpòtans isi Brezil ke dola a. Ebyen, pou w sèvi avèk dola isit, ou sipoze ale nan Casa de Câmbio pou w kapab al chanje li, pou w kapab sèvi l avè li an reyal. Men si dola w la li chifonnen, oubyen li gen yon adezi sou li, oubyen li espire, ou p ap kapab chanje li pou yo ba w reyal nan plas dola a. Ebyen, se sa k fè nou vini sou chanèl pa nou an, ki se chanèl Info Voyage TV, pou nou vin di w, ou menm ki gen pou fè pakou sa a, e fòk ou genyen 1000 dola pòch la, se achte pou al achte l, ebyen, kisa w dwe fè? Pa achte kòb ou nan lari pou yo ba ou kòb chire. E lè w achte kòb ou, ou pral achte kòb ou andedan labank ann Ayiti, epi lè w ap achte l, se pou w verifye èske dola yo ba ou a, li menm, li chire oubyen li chifonnen oubyen li gen yon moso adezi kole ladan l. Paske si l genyen 3 bagay sa yo nou di w la a, li chire oubyen li chifonnen, li gen yon ti moso adezi kole ladan l, ebyen ou p ap kapab sèvi avèk li isi Brezil, yo p ap chanje l nan men w, yo p ap pran l pou yo chanje l, w ap rezève kòb sa a pou jous lè ankò w retounen Ayiti. Epi lòt konsèy n ap ba ou, nou konnen k ap bon pou ou, lè w ap vwayaje avèk kòb pòch sa a, ou pa bezwen vwayaje avèk biyè 100 dola ameriken kole, paske gen anpil moun ki jwenn difikilte avèk 100 biyè sa yo. Toujou bat pou ti kòb ou kapab an monnen 10 dola, 20 dola oubyen 50 dola ameriken. Ebyen, si ou rive Jamayik, ou ta wè ke ou genyen yon 100 dola oubyen yon 50 dola ameriken, yon 20 dola ameriken ki chire nan men w, tou peye otèl avè l oubyen peye taksi avè l, paske si ou rive isi Brezil, zanmi m, ou p ap kapab chanje l, yo p ap pran l nan men w. Kòb sa a, w ap kite l la nan malèt ou pou jous lè ou gen yon moun ki pral Ayiti ou voye l, oubyen lè ou ale ann Ayiti. Ebyen, se sa k fè n ap mande w, zanmi m, pran pokosyon, paske lè w ap vwayaje pou w pa pri nan defisi, paske nou konnen yon zanmi nou ki te genyen 1000 dola, se 300 dola sèlman li arive chanje ladan, 700 dola pa ka chanje paske kòb la li chifonnen, li chire, epi li genyen nan yo ki gen dat espirasyon yo pase. Ebyen zanmi m, sou chanèl sa a n ap pote non sèlman enfòmasyon de vwayaj pou ou, men okontrè n ap pote de konsèy k ap bon pou ou, ki kapab enpeche ou tonbe nan defisi. Paske nou konnen sou chanèl sa a, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avlanse. Pa bliye nou pote ti rebousman pou ou osijè di OIM. Depi mwa ki sot pase a, OIM te anonse li pral bay randevou pou viza imanitè. Ebyen, anpil zanmi nou ap tann kilè yon nouvo nòt ap soti pou OIM di ki jou ki pral genyen randevou an liy yo. Ebyen, jiska mentnan zanmi m, ou menm ki ap swiv nou, n ap di w sa e n ap redi w sa, ponkò gen yon nòt ki soti. Men sèl sa nou rete kwayan, paske gouvènman Brezil la toujou renouvle dekrè yo, lè dekrè yo pral fini, dekrè ki se dekrè pou bay Ayisyen viza imanitè, viza regwoupman familyal pou vin viv Brezil. Chak ane gouvènman Brezil la toujou renouvle dekrè sa yo. Ebyen, pa dekouraje, nou kwè ke Bondye kapab fè rèv ou a reyalize pandan ke nan ane sa nou espere ke OIM li menm li pwal anonse nouvo dat pou kapab pran randevou pou al depoze pou viza imanitè. Konsèy n ap ba ou, a chèche aranje tout dokiman w. Paspò w dwe gen yon, pou pi piti, 2 zan validad, epi ou sipoze gen Estrè dachiv ou. Sa yo li yo dwe legalize nan tou le 3 ministè yo, ministè jistis, pakè, ministè dè zafè etranje. Ebyen, 2 dokiman sa yo zanmi m, se son 2 dokiman ki trè majè, yo dwe ajou. Estrè dachiv ou, paspò ou. Ebyen zanmi m, ou menm k ap veye yon randevou pou al depoze pou viza imanitè, ebyen, chèche aranje dokiman sa yo. Konprann? Chèche aranje dokiman sa yo, ki se paspò ou. Fò paspò a pi piti li gen 1 an de validad. Alò zanmi m, verifye dat paspò, kilè li te fèt, kilè l ap espire. Ebyen, pandan w ap tann randevou pou viza imanitè a, èske paspò ou ajou? Èske estrè dachiv ou pa gen erè ladan? Fòk ou verifye byen kòman non ou ekri nan paspò a, èske se konsa li ekri nan estrè dachiv la? Ebyen, pandan w ap veye randevou pou viza imanitè a, si dokiman ou poko kòrèk, ebyen, ranje dokiman w zanmi m. Paske pou lè jou a rive OIM ta pibliye yon nouvo nòt, mi ki jou ki pral gen randevou, e lè w fin pran randevou a, pou se dokiman ki fè w pa ka depoze. Ebyen zanmi m, m ta swete ke pyèj sa a ke ou pa pri ladan zanmi m. Ebyen, se tout enfo sa yo, ti konsèy sa yo nou vin pataje ansanm avè w sou chanèl pa w la, sou chanèl Info Voyage TV. Pa bliye nou gen sèvis nou kapab ofri w, ou menm ki soti an Ayiti, ki vin isi Brezil, nou kapab pran randevou pou ou nan polis federal pou al depoze pou CPF, pou rezidans, epi ou menm osi tou ki bezwen natiralize, ki bezwen fè kazye jidisyè w Ayiti pou w natiralize, ki bezwen yon dokiman ki apwouve ke ou pale pòtigè, nou kapab oryante w, nou kapab ede w nan fason sa yo. Se sèlman n ap kite kontak nou nan videyo a pou w kapab kontakte nou epi nou kapab ede w nan tout enfòmasyon sa yo ke nou sot site la a, ke w ap genyen bezwen. Ebyen, pa bliye sou chanèl sa a, nou la pou n enfòme w, nou la pou n ede w, nou la pou n pote konsèy k ap bon pou ou. Se sa fè n ap mande w yon sèl fason pou w kapab ede nou, se pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, avèk zanmi, fanmi ou, afen ke chanèl la kapab grandi e YouTube kapab rekòmande chanèl la pou plis zanmi. Ansanm, ansanm nou fò, ansanm, ansanm n ap avanse. Ebyen, se te zanmi pa w la Jean sou Info Voyage TV. Ke Bondye kapab beni w. Nou kapab rekwaze ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Tchaw!